Sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz lan, ki pral avèk yon paspò òdinè nan men nou, avèk yon paspò diplomatik nan men nou. Yon ensidan diplomatik, paske m gen yon viza nan men m, m pa gen bagay, m pa komèt okenn ak òlalwa. Ou pa ka imilye m konsa. Answit, menm si w ta poze m kesyon, men w pa ka pran m pou voye m nan prizon. Sa sa vle di? Dezyèmman, ou pa ka imilye m. Ou pa ka fè agresyon sikolojik sou mwen. Lè w mete m nan yon sal frad, epi w ap poze m kesyon, m ap tranble. Se yon fòm dagresyon fizik. Mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis pou yo di nou ki sa k kache dèyè do bagay sa a. M pa ka konprann. Jodi an, m vin la a pou m anonse lemonn antye nou pral pran wout lajistis pou defann diyite pèp ayisyen an. Paske sa k pase an, Se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. M vin devan nou laprès pale ekri e televize, entènot yo, pou m anonse nou bagay sa ki pase a p ap rete la. E m mande tout pèp ayisyen an pran responsablite yo. E m vin di nou tou, sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz la, ki pral ranvèse vaz la.